Salut tout moun, byenveni yon fwa ankò sou chanèl sa ki se Haitian Tube. Li pa yon sekrè pou pèsonn ke jodi a nan tan nap viv la, yon telefòn selilè se yon objè de premye nesesite pou tout moun e majorite nan nou posede yon telefòn entelijan. Men, aprè ekri mesaj, fè apèl sou WhatsApp, swiv zen sou Facebook oubyen gade bèl foto moun nou poko rekonèt sou Instagram, Èske nou te konnen ke telefòn sa a nou gen nan men nou an gen anpil lòt itilite ke nou poko dekouvri? Ebyen, se pou rezon sa ki fè jodi a nou pote pou ou 6 bagay ke telefòn ou an ka fè ou pa konnen. Men, avan nou di w 6 bagay sa yo, gen yon bagay nou ta renmen konnen. Èske ou abòne nan chanèl la deja? Bon, si w poko abòne, n ap di w fè sa kounya pou ankouraje nou. E si w fè sa deja, n ap di w yon gwo mèsi. E pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout lòt videyo nou gen pou nou poste sou chanèl la. 6 bagay ke telefòn ou ka fè ke ou pa konnen, rale popkòn ou, chita, vin dekouvri yo avè nou. Nimewo 1, Fè telefòn entèlijan w lan tounen remòt kontwòl. Si w pa t konn sa, jodi a ou tou konnen l. Li vrèman fasil pou konvèti telefòn ou an an kontwòl a distans pou Smart TV w la avèk yon senp aplikasyon. Si w gen yon Smart TV Android avèk yon telefòn Android, w ap jis al nan Play Store epi w ap telechaje Android TV. Si televizyon w lan se yon Apple TV, w ap telechaje yon app ki rele Apple TV Remote nan App Store nan iPhone ou an. Nimewo 2, Pran foto pandan w ap filme yon videyo. Pafwa nou konn ap filme yon videyo epi nou twouve nou nan nesesite pou nou pran yon foto pandan moman filmaj la. Nou konn oblije fin filme aprè pou n al pran yon screenshot pati nou bezwen an. E pafwa li konn vrèman difisil oubyen screenshot la konn de trè movèz kalite. Ebyen, egziste yon fason trè senp pou nou fè sa sou Android oubyen sou iOS. Nan app predetèmine kamera telefòn nan pandan w ap filme a, w ap wè yon ti bouton blan sou kote bouton wouj ki endike ke w ap filme e w ap klike sou li touswit l ap pran yon foto. Si w pa ta jwenn opsyon sa nan telefòn ou an, Eseye telechaje dènye vèsyon sòfwè telefòn w ap itilize a si l gen kapasite pou l pran l. Nimewo 3, Itilize telefòn ou an kòm detektè metal. Wi, jan nou tande l la. Si w pèdi yon bag oubyen yon lòt bijou an lò oubyen nenpòt lòt metal, e ou pa rive jwenn li, sitou si l nan nwit, ou ka konvèti telefòn ou an an yon gwo zouti k ap itil ou anpil gras a sansè magnetik ki ladan l lan. Si se yon Android, w ap telechaje yon app gratis ki rele Detecteur de métal, e si se yon iOS, w ap jwenn menm app sa a nan App Store, e sa k pi enpòtan an se ke li gratis ti cheri. Sa vle di, ti zanno la ki te tonbe nan kwen kabann nan oubyen sou kapèt la dènye fwa ou te pase wè mennaj ou a, ou ka jwenn li pwochèn fwa lè w ap pase wè l. Telechaje youn nan aplikasyon sa yo epi w a di m si l te fonksyone nan yon kòmantè. Nimewo 4, Konekte klavye avèk souri nan telefòn ou an. Si w te anvi fè sa lontan, men ou te panse li enposib, ebyen ou twonpe w paske jodi a nou vin di w ke li posib. E n ap di w kijan pou reyalize rèv sa a ki se konvèti telefòn ou an an òdinatè. Teknoloji ki pèmèt nou fè sa rele USB on the go, ki se yon kab USB ki pèmèt nou konekte nenpòt bagay ki konekte atravè USB nan yon Android. Nimewo 5, Konvèti telefòn ou an an kamera de siveyans. Li posib ni pou Android ni pou iOS. W ap jis enstale aplikasyon sa a ki se Alfred Home Security nan 2 telefòn epi w ap ouvè app la pou konekte 2 telefòn sa yo atravè yon koneksyon entènèt. Epi w ap jis poze telefòn ou vle ki filme anbyans ou vle filme a yon kote epi w ap wè tout imaj yo nan lòt telefòn nan. Bon, avan nou ba w nimewo 6 la, n ap di w pa bliye yon fwa ankò abòne nan chanèl la epi like videyo a ede nou pataje l. Epi sak pi enpòtan an se ke link tout aplikasyon sa yo nou di yo la, w ap jwenn yo nan deskripsyon videyo a si w ta anvi fè youn nan bagay sa yo. Nimewo 6, Konvèti telefòn ou an an nivo. Pafwa ou konn ap enstale yon tablo nan chanm ou, ou konn ap mare yon lign kèlkonk e ou ta renmen lign sa gen nivo oubyen tablo sa pou li pa kwochi e ou konn pa gen yon nivo lakay ou. Men, pa bliye ke telefòn ou se yon gwo zouti li ye, si w gen yon Android oubyen yon iOS, ou ka jis telechaje yon nivo, epi tou, ou mete tablo la dwat oubyen ou mare lign ou an dwat. Bon, se la m ap mete yon fen nan videyo sa, si w te renmen videyo a e ou ta renmen jwenn yon dezyèm pati sou menm sijè sa, fè nou konnen sa nan yon kòmantè epi kite yon like, pa bliye pataje videyo a pou ankouraje travay la, a la pwochèn.